Nou di w bonvini nan mycasika.com. Jodi a, pou moun ki enterese konn plis sou sa k ap pase sou wèb lan, n ap pale de Wèb 2.0, Web 2.0. S on mesye ki rele Tim O'Reilly ki te vin avèk ekspresyon Wèb 2.0 sa a. Wèb 2.0 gen pou l wè avèk yon lòt nivo nan aktivite sou wèb lan. Sa vle di, ant moun k ap rankontre sou wèb la gen plis entèraksyon, yo kominike plis, gen plis kontak antre yo. Dezyèmman, nan Wèb 2.0 an, ou jwenn se anpil nan moun k ap vin vizite sit yo ki pote enfòmasyon ki sou sit yo. Sa vle di, sit yo bati yon jan ki pèmèt moun k ap vin vizite kapab ajoute enfòmasyon ladan yo. Pa egzanp, moun nan gen dwa mete foto, kritike yon fim li te wè, kritike yon liv li te li. Sou ribrik Web 2.0, ou jwenn blogs. Yon blog se tankou yon jounal kote w ajoute sa w vle. Ou jwenn podcast. Yon podcast se yon odyo ke w prepare pou w pataje a lòt moun. Ou jwenn wiki. Yon wiki se yon espas kote moun kolabore. Ou jwenn de sit tankou Digg, Delicious, Furl, yo rele sit sa yo social bookmarking sites, sa vle di ou menm ki yon manm, lè w wè yon sit ki enterese w, ou klase l kòm favori w, lòt moun ki vin vizite paj ou an si yo vle, yo klase menm sit lan kòm favori yo. Ki fè w wè gen anpil aktivite, se yon espas dinamik wèb lan tounen. Gen moun ki kreye kominote, moun ki renmen al benyen nan lanmè, moun ki renmen fè spò, epi y ap kominike tout tan sou sa ki enterese yo. Ki fè, apati de jodi an, si w pa t konnen l, ebyen lò moun ap pale w de Wèb 2.0, Wèb 2.0, ebyen w ap alèz pou eksplike kisa ou jwenn nan Wèb 2.0, Wèb 2.0. Nou menm Ayisyen ki renmen konvèse, ki renmen fè echanj, ebyen zouti Wèb 2.0 yo ap itil nou anpil. Mesaj sa a, se mycasika.com ki te pote l pou ou.